plezi, ban nou plezi. Ban nou plezi TikTok nou. Ban nou plezi TikTok nou. Yeah. Yeah, n ap salye mesye Jean k ap fè koze nan Lagiyàn. E misye yon nèg ki Lagiyàn, se li k fè pi bèl velo Lagiyàn, men e mesye Jean nou salye w e kòman w ye? Tout bagay anfòm? Monchè, ou son nèg m wè ou travay, èske velo sa e ou k fabrike l oubyen se konsa l vini? Ou menm ki fè l wi? Ah monchè, ou son nèg monchè, m ap ba w bokou respè paske la e men se e men limyè an fonksyon la. Limyè an fonksyon. Hein? Lannwit yo met limyè. Men lajounen pa gen limyè. E ban m gade dèyè a paske m wè dèyè. Oh! Non men gen bagay. Oh! Non men e sa ki sa w met ladan? Sa e pòt chay? Pòt chay. Ok, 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 ok. E dèyè a e dlo se lavi e pou tout moun. Oh, e men gen bagay, oh, gen bagay. Donk, wi, wi. E, m ap gade m wè, e sa yo an fonksyon la. Sa yo an fonksyon. Orijinal. Monchè, m ap gade m, oh, orijinal anplis. Apa m wè yon ti bato sou kote l. Apa m wè yon ti, oh, mesye, men, mesye, nou gen Ayisyen k travay Lagiyàn, hein. Gade, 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 gade velo nèg ap fabrike Lagiyàn. Gade sa, gade, gade velo nèg ap fabrike Lagiyàn. Donk sa vle di nou Ayisyen, lè nou pati, nou konn poukisa nou pati. Nou vle fè bagay serye. Donk, n ap moutre Lagiyàn ke Ayisyen konn travay. Gade yon velo, misye fè yon velo avèk tout kaz sou li. Ou wè sa? Fè misye bay non l. E, mesye, mesye kòman w rele? Kòman? Tinwil. Ti Lwil. Ti Lwil. E ki kote w soti an Ayiti? E ki kote w moun Ayiti? Nèg Fondènèg. E. Ok, dakò, m kontan. Yon lòt fwa, ok? Dakò.